Bonjou moun mwen yo, kòman nou ye? Jodi a mwen pote yon nouvo videyo pou nou kote mwen pral pale nou de laj maryaj pa m gen pou l fè demen an. Bon, kote ke pa gen twòp grann choz, menm jan tout moun te kapab panse, imajine, menm jan tankou premye fwa a, tout moun t ap atann yon pi bon bagay, yon pi gwo bagay, anpil siksè, men malerezman, sa pa t twò byen mache pase sa, paske te gen anpil fans ki te fache akoz jan paryaj pa m te bay bonis lan. Ebyen, se de menm yo anonse yon bonis nan, yo anonse yon bonis pou demen k ap 18 me an. Tout moun ki anba live la ankò, yon bonis 100 goud, nou pa konnen. Nou menm nou pa ka klarifye sa pou ou, nou pa konnen èske bonis sa li menm li pral vini sou kont prensipal ou, sa vle di ou kapab jwe avè l, ou èske yo pral fè l menm jan an, sa vle di nou menm nou pa konnen. Men sèl sa nou konnen, nou konnen ke demen maten yo pral bay 18 moto, men bon, nou kapab gen chans jwenn li, men m kwè se moun ki gen anpil koupon, sa vle di moun ki jwe anpil, ki kapab rekipere moto sa yo e yon machin. E demen maten yo fè nou konnen ke pral gen anpil kado ki pral bay, anpil kado, kèlke moun ki anba live la pral jwenn anpil kado, sa vle di mwen menm mwen enterese nou, mwen refere nou pou nou ka al swiv live lan, paske ou pa janm konnen kote chans soti, sa vle di nan kado y ap bay, nan ti detay ki pral pase, ou menm ou ka gen chans rekipere yon bagay. Sa vle di mwen menm mwen pa vin pale nou de 100 goud la, paske 100 goud la pa enterese mwen menm, paske yo te ofri 250 goud deja, se te yon bagay gagòt li te ye. E se nan kontèks sa mwen te fè ti videyo a kòmsi pou nou kapab enterese, menm si premye live lan te fè gagòt, e bon, pa t gen anyen ki te enterese nou ladan, men mwen menm mwen konseye nou al tante chans pa nou anba live sa, si y ap se pa, e kòmsi ta gen kèk bagay ki bay, nou menm menm nou kapab rekipere nan yo, mwen konseye nou ale anba live la, paske yo di pral gen anpil kado anba live sa. Ebyen live lan li menm l ap fèt sou Instagram a 6 è. A 6 è, sa vle di ou menm ki pa gen Instagram, enstale pou kapab al swiv live lan, pou kapab rekipere si genyen. E 100 goud la li menm mwen pa kapab klarifye pou nou èske se yon kòb ki pral monte sou kont prensipal nou, oubyen se yon kòb, se yon 100 goud ki pral vini menm jan l te vini an, kote ke nou pa t ka fè anyen avè l. Ebyen, mèsi, mwen te kontan avèk nou, pa bliye abòne, pataje videyo nou yo e kòmante pou di nou sa ou konprann ak sa ou pa konprann. Ebyen, m ap tou di nou pa bliye ale sou Paryaj Lakay, Aza Paryaj, al enskri, al enskri ak kòd parenaj mwen an ki se WNZKA nan Paryaj Lakay e Aza Paryaj YPYFK pou nou kapab benefisye yon paryaj gratis. Yon paryaj gratis, e pa bliye lè w fè premye depo sou kont sa, ou menm w ap gen chans e benefisye e 100 pou 100, 100 pou 100 sou depo sa. W ap gen chans benefisye 100 pou 100 sou depo sa. Pa ezite enskri ak Simnatcom, kote ke yo mete yon sistèm retrè sur un autre compte. Si w gen sou Simnatcom ou, w ap gen aksè pou fè retrè sou yon sim Digicel, kòmsi tèlke w ap gen aksè pou fè retrè sou kont MonCash Digicel ou. Ebyen, se nan kontèks sa mwen te pote videyo sa pou nou. Ebyen, mèsi, mwen te kontan avèk nou. Pa bliye abòne pou nou ka ankouraje m nan travay la m ap fè a. Mèsi.